Jodi a nòmalman nou pral pale de kreyativite. Men avan tou, mwen vle salye nou tout e mwen di nou mèsi dèske w ap koute. E toujou kontinye pataje videyo yo e konsa pou fanmi an kapab grandi, plis moun kapab rive konnen pwogram nan. E si tout fwa tou w ap tande nou, toujou kapab ba yon ti pous damou epi enskri, paske nou pap ka, li pa evidan pou nou kontinye ap voye mesaj yo bay chak moun, men li ta enpòtan lè ke ou deja konnen chak wikenn ou kapab jis ale sou sit la, e rezilta, ok, e rezilta pa m nan se a S, se yon fason pou kapab jwenn mwen pi byen, e pami tout lòt rezilta yo. Ebyen konsa nou ap kapab tande e wè videyo sa yo. Kreyativite, e kòm fwa dènyè mwen te pale de don, ebyen kreyativite nou ta kapab di se yon boustè, se yon sipò e pou don. Si w gon don, ou pa kreyatif, donk don sa a pap sèvi w anpil. Li pap rive atenn objektif li, difè ke ou pa kreyatif. Men lè ke w kreyatif, sa pral ede w pou nòmalman bouste don an e mete l a nivo. Ok? E kreyativite se yon gwo mo. Ou jwenn kreyativite, kreye, kreyasyon, etsetera. Labib pale nou nan Jenèz kote Bondye te kreye syèl la ak tè a, oubyen m ta kapab di kreye inivè a tout konteni yo. E avan l te kreye Adan, li te kreye tout lòt bagay yo avan. E lè l fin kreye yo nan tout e entegralite yo, e chak bagay te gen yon rezon byen espesifik pou l te kreye yo, chak te gen yon itilite. Pa egzanp, avan l te kreye bèt yo, li te deja kreye bagay pou yo manje. E se menm jan avan l kreye Adan, li te deja kreye bagay ke Adan kapab manje pou l kapab rete an vi. Donk, la ou kapab wè kreyativite se yon gwo bagay, se yon bagay ki ekstraòdinè. E lè l vin kreye Adan, li di Adan, m ba w pouvwa sou tout sa m kreye yo. E li vin kreye Èv, li bay Adan, li di Adan, oke. Miltipliye, li di l pou yo kwase epi miltipliye latè. Oke? Donk, poukisa Bondye li menm li pa t tou kreye tout moun epi l te tou ranpli latè? Ebyen, li te twouve li nesesè, kòm se yon ti Bondye l ap kreye, ebyen, yon lòt ti kreyatè, ebyen, pou ti kreyatè a kontinye kreye anba lòd li. Ebyen, se pou youn nan rezon, jodi a, si yon moun di w ke ou kreye avèk limaj de Dye, epi li di w konsa ke lè w di w se, ou se yon bon, ou pa yon Bondye, li di w ou pa yon Bondye, donk, se ke moun nan pa konnen sa l ap di. Men yon kreyatè, yon kreyati de Dye, ki kreye a limaj de Dye, se yon ti Bondye. Paske Bondye pa gen yon kò pou n ta di n sanble avè l fizikman. Men karakteristikman, nou sanble avè l. Oke? Donk, se sa k fè ke l ba nou pouvwa pou nou kreye osi. Donk, pou nou, m ta kapab di pou nou pran swen sa ke l kreye yo, anviwònman yo, e pou nou kreye mete sou yo, pou nou ajoute mete sou yo. Donk, ki vle di, nou menm etanke lòm, nou gen grand responsablite. Men sa k fè majorite dèfwa nou pa rive reyisi, se paske nou pa kreyatif ase. Jodi a, pou ki rezon ou kapab wè yon Ayisyen kite Ayiti, l al Brezil, l al Chili, e lè l rive l pa satisfè, li di w bon l prale Etazini, se la ke l kapab viv rèv li. Se paske Ameriken yo kreyatif. Ou konprann? Yo trè kreyatif, yo konstwi de bagay ki pou atire atansyon moun, ki pou fè moun anvi vin lakay yo. E lè w konsa, ou vin bwòdè, ou chwazi ki moun ou vle k pou vin lakay ou. Donk, se youn nan rezon, si w ta renmen al kay yon moun ki rich, fò w travay sou tèt ou, wi. Paske gen de pozisyon yo p ap janm kite w antre, paske yo konnen ke lè w rive w ka vòlè bagay moun. Donk, se pou youn nan rezon, lè yon moun gen mwayen, li pa kite nenpòt moun rantre sou li, paske li gen bagay pou moun ka pran. Ok? Donk, ki vle di, nan lavi, si w vle atenn objektif ou, ou dwe kreyatif. Donk, si pa egzanp ou se yon bòs tayè, ou dwe ale odela de sa w konnen. Se pa toutan pou w ap fè menm sa w konnen an, pou w ap repete l toutan, toutan, toutan. Men fò w ale odela de la. E m sonje lè m te konn ap fè tayè an Ayiti, nou konn fè yon erè, epi nou konsidere l kòm yon modèl, kòm yon nouvo modèl, epi nou travay sou li. Lè kliyan an vini, nou di kliyan an, a, monchè, ou konnen nou chanje modèl ou a, wi. Epi kliyan menm kontan, l di w l renmen jan n fè l ya. Men l pa t janm konn si se te yon erè. Sa rele w kreyativite. Si pa egzanp, ane sa a ou fè pantalon an jan, ou fè 2 zan w ap fè l, 3 zan w ap fè l, ebyen chanje stil ou, fè l pi byen. Chèche yon ti kreyasyon w mete ladan pou fè l pi bèl, pli orijinal, pou plis kliyan ka renmen l. Se pa pou 100 rezon, chak ane oubyen chak 5 an, ou wè gon stil diferan k parèt. Pase fashion designer yo, oubyen desinatè de mod yo, yo vrèman aktif, yo vrèman kreyatif. Donk, gen yon seri de metye si w pa kreyatif, ou pa menm bezwen fè l paske ou p ap reyisi ladan l. E keseswa don ke ou genyen, ou dwe nòmalman kreyatif pou w kapab esplwate don an pi byen. Ok? Donk, m sonje lè m te tou piti, m te konn wè moun ap mete, mwen menm tou, m te konn ap mete pat elefan. Men, pat elefan vin chanje, yo vin ba nou tanbou. Gen nèg ki te tèlman renmen tanbou a, pou pye pantalon l dwe tèlman jis, donk se pou li oblije kouche sou do pou l rale pantalon an desann. E lè se pat elefan an, gen nèg la tou se pou pye pantalon an lajè sa konsa. Ou konprann? Men lajè, ou konprann, pou l ap vante devan l. Ok? Donk se menm jan, nou vin kite pat elefan, nou pran lepè vag, nou pran pantalon dwa, jodi a nou vin nan pantalon, ti pantalon pye jis. E fwa dènyè gen yon zanmi k ap ban m yon ti blag, li di m li gon frè li, lè misye ap met pantalon sou li, pantalon an dèfwa tèlman jis, se yon plastik li oblije foure nan pye l epi pou l ka rale pantalon an glise l sou plastik la. Donk sela ve di, lè ke ou se yon pwofesyonèl, ou dwe mache avèk letan, ou dwe kreyatif. Donk anpil gwo konpayi rive tonbe, rive kraze, yo fè sa nou rele fayit, se paske dèfwa yo konn manke kreyativite. Donk plis ke w manke kreyativite, ou pa ka mache ansanm avèk moman an, ebyen sa k pase, ou tonbe. Donk nou menm an Ayiti, nou toujou rete anba paske pou ki rezon, nou pa kreyatif ase. Pa egzanp, imajine w yon machann k ap vann. Olye ke pou l vann pwodui a byen òganize, li vann li nenpòt ki jan. E l sèvi kliyan an tou nenpòt kòman. L ap joure kliyan an, l ap manke l dega, l ap twaze l, l ap koupe l kout je. E pandansetan, ou konnen kliyan an se patwon l ye. Donk, lè w kreyatif, ou kreye mwayen pou w sèvi kliyan w byen. Gon ti pwovèb ke yo konn di, La façon de servir vaut mieux que ce qu'on sert. Ok? Fason ke w ap sèvi a, li vo mye ke jan w, ke sa w ap sèvi a. Pa egzanp, si m ap ba yon moun yon kafe, m ba ou l nan yon gode sal, yon gode kraze. Ebyen, ou prefere pa bwè kafe a, paske ou panse kafe sa a kapab deranje w, li gen mikwòb ladan. Men lè m ba ou l nan yon tas ki byen lave, byen pwòp, byen nèt, byen nèf, epi m met yon bèl ti soukoup anba l, yon ti napon, etsetera. Donk, sa fè w plèzi pou pran kafe sa a, pou bwè li, pou degiste li avèk jwa. Donk, sa se kreyativite. E lè ke w ap vann yon bagay, ou byen anbale l, ou byen prezante li, sa jwe yon gwo wòl nan kreyasyon biznis la. Donk se pa pou 100 rezon lè yon blan ap vann ou yon bagay, li byen anbale l, li anbale l pwofesyonèlman, chak ti bagay nan ti plastik separeman, e yo asire yo ke yo mete eponj tout ozaviwon li, de fason pou l pa degrade. E yo mete yon liv, yon manyèl pou li, menm avan ke w itilize l, pou kapab rive konprann kòman pou itilize l. Donk, se pa pou ou yo fè l presizeman, men se pou benefis konpayi a. Oke? Donk, piske yo sèvi w byen, ou satisfè, w ap tounen ankò. Enben, se menm jan ou menm, si w vle fè yon biznis ki pou l grandi, ou dwe kreyatif, ou dwe sèvi kliyan an byen. Ou dwe kreye tout fason ki bon pou atire kliyan sou ou. Youn nan bagay ke ou dwe konnen ke Labib di, se nan 1 Timote chapitre 4 vèsè 4, li di ke tout sa Bondye kreye bon, tout sa Bondye kreye bon, e pa gen anyen pou jete. E men tou senpleman resevwa li avèk aksyon de gras, oubyen remèsiman. Donk si Bondye di tout sa, Labib di tout sa Bondye kreye bon, m pa wè rezon tou si m gen yon bagay pou m di l pa bon. Ok? Donk tout sa Bondye kreye bon, men li gen fason pou sèvi avè l, li gen itilite l. Pa egzanp, nan Ansyen Testaman, Labib trase, li di yon moun ki kretyen, men ki bèt ke w dwe manje. Ou dwe manje bèt ki gen zago l fann an de, pa egzanp, bèf, kabrit. Oubyen si se volay, li sipoze ki gen grif, grif li pa sipoze kout e kòne. Ou konprann? Donk, lè w pran chat, se gen ti grif kout, epi ki kapab deranje yon moun, ou pa, li pa di pou manje l. Men chat la gen itilite l. Lè w gen yon kay ki gen sourit, ou mete yon chat ladan, sourit la pati. E menm jan chen an tou, li pa di pou manje chen, malgre si gen moun ki manje l. Men, lè w gen yon chen lakay ou, yon bon chen byen move, ebyen, yon vòlè ki ta pral ouvè pòt kay ou pandan w pa la, ebyen, depi l wè chen an, li p ap vini. Ou gen cheval la tou, li pa di pou moun manje l paske zago l pa fann, li gen yon sèl zago ki pa fann. Ebyen, ou ka monte cheval la, w al fè cho, w al galope l, e ou kapab fè cheval la kreye bagay ki pou fè cheval la ba w lajan. Pa egzanp, m sonje m t ale yon kote Monreyal, kote yo rele Vyepò, e w ap peye 10 a 15 goud, 15 pyas, nòmalman, pou w al pran yon tou cheval. E si se yon fami, ou peye 10, 15 goud pa tèt, se yon bèl valè lajan. Donk, se yon fason pou ou kreye pou fè cheval la ba w lajan. Men si se yon bèf tou ou gade, gen mwayen pou bèf la ba w kòb. Non sèlman l ap ba w kado yon ti bèf, petèt chak 2 zan, oubyen mwens, e l ap fè w kado lèt tou. E si bèf sa a ta rive yon moman ou pa vle gade l ankò, ou ka kòche li, ou ka vann li pa mòso. Donk tout se kreyativite. Jodi a pou ki rezon an Ayiti nou pa gen yon bon wout pou n kouri machin? Si nou te gen kreyativite, nou te yon nasyon ki kreyatif, ki kreyativ, nou te ka, nou ta dwe gen wout ki sòti de nò o sid, de lès a lwès, san ke w pa bezwen desann atè nan kapital la, al pran blokis. Lè w prale nan yon wout, ou prale nan, sot nan sid ou pral nan nò, ou pase sou yon otowout. Se menm jan lè w sòti nan nò ou pral nan sid, ou fè menm jan an. Ou gen de lès a lwès osi. Men pandansetan, lè ke ou pa kreyatif ase, ou pa fè sa ou dwe fè ki pou fè w viv byen. Jodi a, nou kapab wè Etazini se yon peyi ki anpil moun vle al ladan. Men se paske gen moun k ap panse kòman n kapab viv 50 an apre, 100 tan apre, e menm 1000 an apre. E toutan ke gen moun k ap panse konsa, k ap fè pwogrè, k ap kreye bagay ke moun pa t konnen, ebyen, y ap grandi plis. Kreyativite, se, m ta kapab di, se youn nan bagay ki plis pwodiktif nan lavi yon moun, nan avni biznis, nan avni yon peyi. E anpil fwa m ap tande e televizyon oubyen radyo Ayiti, m tande gen nèg k ap di, k ap bay pwofesi, ki di Ayiti pral evolye, Ayiti pral yon pwisans mondyal. Kretyen ap di li, ou konprann, se ap bay pwofesi. E nèg mistik ap bay pwofesi ke Ayiti pral etone lemonn. M p ap di ke sa pa ka fèt, men youn nan bagay ke m vle w konnen. Si w konn istwa, ou gon ti limyè sou istwa, w ap konn sa m di w la byen. Pa janm gon peyi nan mond la ki reyisi pa mirak. E menm si yon moun ou ta fon kòb nan bòlèt, si w pa t konn manyen kòb, ou pa t konn kòman pou jere kòb, m garanti w, w ap fin fè kòb la jodi, ou p ap fè 1 an w ap pòv pi jan, pi mal ke jan w te ye a. E ann Ayiti p ap menm gen pon pou dòmi. Donk ki vle di, kreyativite se kle ki devlope yon mond, ki devlope yon peyi, ki devlope yon moun. E lè w pran yon peyi kòm Etazini, oubyen Kanada, oubyen nenpòt peyi ann Ewop ki ap reyisi kounye a, keseswa kote peyi a ye nan mond la, se moun ki travay di, ki kreye de bagay ke lòt moun pa kreye, e ki fè de bagay ekstraòdinè ki mete kilti yo an valè. Imajine w ann Ayiti nou gen yon kilti ki tèlman fòt. Si nou ta pran tan pou n devlope kilti sa a, se pa de kòb nou t ap fè. Nou gen yon peyi ki antoure de mòn, de montay. M sonje m al yon kote, gen yon kote o Kanada ke yo rele Banff. Lè w rive w wè yon pil grap mòn tou blanch. Ebyen, nan tout tèt mòn yo, gen touris k ap monte desann. Gen dè aktivite touristik ki pou atire moun, pou fè moun vini, vin gade, vin pase yon bon moman, bèl otèl, e bèl pak nasyonal, ou konprann? E tout kalite ti bagay ke w ta ka wè ki pou etone w. E gen kote se e zip line, ou konprann sa nou rele, pa vrèman zip line, e nou rele sa teleferik. E ou kapab monte sou yon teleferik pou ale sou yon tèt mòn, apre sa w tounen. Ou kapab pran elikoptè w ale. Ou konprann? Gen kazino, gen tout aktivite. E youn nan bagay ki te etone m lè m rive la, gen yon pisin, e gen yon pisin, i mèt an ivè, lè w rive ladan w ka retire rad ou benyen nan pisin nan, dlo a tou cho. Donk, kòman pisin sa a fè yo itilize pisin sa a? Ebyen, se yon jou, te gen yon seri de mesye ki t ap fè va e vyen nan zòn nan, epi yo wè yon dlo k ap sot anba tè a tou cho. Epi, yo al rapòte li a gouvèneman an, epi yo fè yon fason, yo kapte dlo a, epi yo fè yon pisin sou li, epi kounyela a, ou kapab vin benyen nan pisin sa a menm an ivè. Donk, ki vle di yo pa kite anyen pèdi. Donk, se vrèman sa Bib la di a, Bondye pa gen anyen ke l kreye k pa bon, men se tou senpleman resevwa l avèk remèsiman. Ok? Donk, ki vle di tout sa Bondye ba nou nan peyi a bon, men se pou nou eksplwate l kote l ka bon pou nou an. Donk, jodi a, si ou ka pran yon revolvè, ou mete bò senti w, ou di se pou sekirite w. Donk, revolvè a se youn nan bagay ki pi danjere, ki ka tiye w pi fasil, ki ka tiye nenpòt lòt moun. Li ka tiye fanmi w, li ka tiye ou menm. Pandansetan, ou panse ke l kapab ba w sekirite. Ou pa rele l dyab. Ebyen, kisa w genyen ou pa ka itilize? Donk, li gen fason pou itilize l, pou l byen. E tout sa w genyen ki bon, li ka fè w mal. Depi w itilize l mal, l ap tounen yon dyab kont ou. Pa egzanp, si w ap fè yon manje, w ap bouyi yon dlo k ap bouyi, ou pa ka pran men w foure ladan l. Paske w konnen w ap brile. Oke? Donk, sa ki enpòtan, ou te bezwen manje pou w manje, ebyen, mete chodyè w nan dife, ou bouyi manje w, ou manje, san pwoblèm. Li p ap fè w mal. Men ou pa ka bouyi yon dlo epi w foure men w ladan. Donk se ou menm ki kreye dyab ou pou kont pa w lè sa. Donk ki vle di, pou yon nasyon reyisi, ou dwe kreyatif. Gen de mesye ki te biznisman Ozetazini, de mesye sa yo di konsa ke si w ap fè, ou gon plan biznis pa egzanp, epi w prezante l bay 10 zanmi, si tout 10 zanmi yo di se yon bon plan, misye di w reflechi sou li. Men si nan 10 zanmi yo gen 9 ladan yo ki di w pa bon, oubyen tou le 9 di w l pa bon, fè l vit. Paske se paske ou pa konprann li. E si tout moun konprann li, ou p ap reyisi ladan l. Men lè w fè yon bagay ke tout moun pa ka konprann, se lè sa ou reyisi fasilman. Donk, pandan lè pou yo vin konprann li an, lè sa w ap gentan reyisi ou menm. Donk, anpil dèfwa, lè w vle reyisi, fò w fè bagay ke lòt moun pa vle fè. Jodi a, pou ki rezon an Ayiti, nou pa wè chany ankò? Nou imilye yo twòp, nou joure yo twòp, yo al chèche lòt bagay ke yo fè. Men èske gon moun an Ayiti ki pa bezwen yon chany? Tout moun bezwen yon chany. Dèfwa ou sou wout ou pral legliz epi ou fè yon erè, ou foure yon pye w nan yon labou, ou bezwen yon chany ki pou netwaye pou ou. Men si w pa jwenn li, ou oblije ale avèk pye w sal. Donk ou bezwen chany lan. Men poukisa w imilye l? Konbyen moun ki rich ki pa bezwen yon kawotchoumann? Ou bezwen kawotchoumann nan, lè w pran yon pàn kawotchou pou ede w pou chanje kawotchou a pou ou. E menm si ou menm ou ta fè yon efò chanje kawotchou a pou kont ou, men sa ki kraze a fò w al repare l. Donk se yon kawotchoumann ki pou fè l. Poukisa w imilye l? Sèke w pa konprann la kreyasyon e la divèsite. Donk fòk nou pran responsablite pou tèt nou, fòk nou pran responsablite pou peyi nou. Fò n konprann la divèsite. La divèsite se chak moun fè yon bagay e se sa k fè tou lè w kreye, ou se yon moun ki kreyatif, ou ajoute sou divèsite a. Pa egzanp, ann Ayiti, nou toujou di ke nou fè bèl manje, nou fè bon manje. Men manje nou an pa rive lwen. Vrèman, lè yon Dominiken goute manje ayisyen, li di l bon. Lòt nasyon goute l, yo di l bon. Blan goute l, li di l bon. Men gen yon bagay ki enpòtan. Prezantasyon nouriti la. Donk se pa pou san rezon w ap wè yon nèg al lekòl, li fè yon mastè degre an kwizin. Se pa pou san rezon. Gen art de cuisine. Sa se la, se kreyativite. Pa egzanp, ou kapab wè moun nan prepare yon manje epi li fè yon desen avèk manje a. Donk, lè w parèt devan manje a, desen an sèlman w wè a, se pa prèske yon manje w wè devan w, ou wè yon desen. Donk, sa ba w anvi pou goute manje sa a, pou wè kòman l ye. Donk, se youn nan rezon ki fè nou menm nou pa rive lwen nan lavi nou. Nou pa kreyatif ase. Jodi a, si w wè legliz katolik gen legliz patou dan lemond antye k ap fè kòb pou yo, se kreyativite. Poukisa genyen Etazini genyen Pentecostal, li genyen Batis, li genyen Temwen Jewova, li genyen Mòmon, li genyen Advantis. Yo nan patou dan lemond ap fè kòb pou Ameriken. Se kreyativite. Poukisa Coca Cola, Burger King, Kentucky, McDonald nan tout 4 kwen mond la? An Ayiti sa k fè n pa gen youn, se paske nou pa travay ase. Yo twouve ke nou twò lib nan peyi a, yo p ap met biznis lakay nou. Apre sa, ou te ka gen Walmart, ou te ka gen McDonald, ou ap gen tout lòt yo. Nou pa kreyatif. Lè w pa kreyatif, moun pè w. Lè w manke, ou vin sanble yon moun ki manke serye, k ap vòlè pou kouri. Ou konprann? Donk, ki vle di fòk nou kreye bagay ki kapab atire moun, ki kapab pote valè sou nou. Ok? Se konsa pou nou kapab gen yon peyi ki valab. Donk, nou tout pa ka fè menm bagay. Si zanmi w nan chwazi pou l fè mekanik, ou menm ou kapab fè otokawosri. Si yon lòt chwazi pou l fè cheve, se kwafè l vle fè, ou menm ou ka chwazi fè yon lòt bagay. Nou chak sipoze fè yon bagay, Yon fason pou nou youn kapab itil lòt. Se sa l ye. E lè w kreyatif, li fasil pou fè envansyon. Ou ka fè envansyon menm pa erè. Menm jan avèk Coca-Cola. Coca-Cola se yon envansyon ki fèt pa erè. E jodi a ki tèlman rich, ki tèlman pote lajan nan Etazini. Coca-Cola nan 200 peyi omwen. L ap fè lajan. E kòman l te rive envante? Se yon doktè ki t ap vann yon siwo. Epi yon travayè fè yon erè epi l al vide yon dlo kabonat nan siwo a. Pase lè sa yo te konn vann, yo te konn vann vè la a 5 santim. Epi lè misye vin mete dlo kabonize a ladan l, li vin pi gou. Epi lè chak kliyan ki vin achte, san misye pa rann li kont wi. Chak kliyan ki vin achte yo jwenn li gou, yo mande ankò, yo mennen lòt moun. Epi sa w tande a, Coca-Cola pran elan, yo potko menm konn ki non pou yo ba li. Men se lè tèlman bwason an vin gou, tout moun vin renmen li. Epi gen youn nan yo, yon lòt sitwayen ki vini, li di, bon oke, n ap rele l Coca-Cola, epi l pran plim li, li ekri non an. Donk se konsa Coca-Cola envante. Donk envansyon, lè w kreyatif, se sa k fè w ka pa envansyon. Ou ka fè envansyon. Ki vle di se lè w ale, ou bezwen ale odela de sa w konnen an. Donk si pa egzanp ou konn fè yon bagay, ou pa rete nan menm nivo a chak jou, eseye fè yon bagay ke w pa t janm konn fè deja. Donk konsa w kapab atire plis moun, ou kapab sèvi plis moun e ou kapab fè plis lajan. Donk m rete kwè ke sa te sifi pou jodi a. M pa vle fè videyo a twò long. Ebyen, m espere ke ou te edifye. Epi pa neglije pataje l bay zanmi w epi bay yon ti pous love, konprann? Yon ti pous damou, epi enskri. Paske nou bezwen pou ou enskri. E konsa nou pap bezwen chak jou pou n ap voye videyo sou WhatsApp. E chak fwa nou lage yo, w ap tou senpleman jwenn yo dirèkteman sou bwat ou, sou inbox ou. Ok? Donk, pase yon bon moman e a la pwochèn videyo.